peyi a, misye se Tchouko l rele, se Louis Francely, elèv ou. Moun ou aprann, moun ou inisye an politik. Pa bliye tou non, moun ou te konn abitye bay gwo misyon anndan depatman pou detwi moun pou ou. Ki misyon sa? Se moralman m pa t konn fè yo. Ki misyon konsa? Ay, ay, se moralman m pa t konn fè yo. Dakò, pa egzanp, Fatinò mouri jodi a, li pa t ap mouri lè w wè l mouri an, li t ap gentan mouri deja. Fatinò? Paske, Fatinò se yon ansyen jij depè nan komin mwen. Pa bliye ou te gen misyon deja, ou te gen misyon deja pou Fatinò mouri anvan l mouri an. Li mouri pa maladi l kounye a, men avan l mouri pa maladi l la, li t ap gentan mouri deja. Paske te ban m misyon sa a deja. Moralman, moralman, m etidye, m di kèt mesye. Se la m tou kite w tou. Gwo deklarasyon w fè la. Se apati de la m kite w tou. M di kèt, Sorel, w ap detwi m kounye a. Kounye a, ou kite l nan delenkan, ou kite l nan boule kawotchou, kounye a ou vin mete l nan tiye moun kounye a. Donk Sorel ba w misyon pou w al touye Fatinò. Fatinò t ap gentan mouri deja, anvan w wè l mouri an. Ou dakò avè m? Alò se tout bagay sa ou konnen m pral pale, se yo k fè w ap bezwen tiye m. W ap ka tiye m. Kòman l di w sa lè l pran desizyon an? Monchè, m te piti tou. Kòman l di w sa? Fò m di w lè a laj mwen te 18 an, 19 an. But, m se yon moun ki pa leve diy, kòmsi ki pa leve nan yon fanmi nòb, kote m ap jwenn tout sa m bezwen. But m atè a, nan moman an, 50 dola, 200 dola sou la te konn itil mwen. Monchè, potko genyen kesyon telefòn, e jan w wè moun nan ap monte telefòn nan. Se yon ansyen direktè Teleko Jeremi ki rele Lamòt, m pa konn sinati l. Se lakay misye moun te konn, e nèg Sorel, se lakay li moun te konn sot Chanmelan desann, vin nan telefòn pou rele Sorel. Sorel voye nouvèl ban m, m desann Jeremi kote l. Lè m rive Jeremi kot Sorel, poutan, m panse lan telefòn. M pral pale avè l, lè m rive m jwenn Sorel kay Lamòt la, dèyè do radyo Tèt Ansanm lan. M pa janm bliye sa. M antre kay Lamòt la, se 2003, 2002, 2003. M antre kay Lamòt la, lè m rive kay Lamòt la, Sorel di m, monchè, e ou gon grenn sèvis w ap rann mwen la, e paske moun ki pwoblèm nou la, se Fatinò l rele. Li pa gen lòt, menm jan jodi a e mwen pwoblèm li an. Trè byen. Anben, menm bagay ou wè k ap rive Sorel la. M te di w li nan yè nan telefòn, m ap di w li la jodi a. Se menm bagay sa k ap rive depite Profane avèk Odma. Men se diferans ki genyen, m al lekòl, Odma e vòlè, m pa konn vòlè. E diferans sa sèlman ki genyen. E menm bagay la. Paske Odma di w lè depite Profane, e sèl moun, e sèl bandi nan peyi Dayiti m renmen tande. Pa bliye li di w, lè depite Profane pran l pou l te met zam nan men l, e lekòl li te ye. Anben lè Sorel t ap itilize m pou m fè zak sa yo, e lekòl m te ye. Mèsi Francely, kenbe la. Dakò. Fè atansyon. Dakò. Non, nou sou men. Poze. Enspektè a li te ka menm voye kò l atè nan machin nan. Ok. Kwaze devan machin mwen, zam a la men, sa kouche tout raje, leve, bon. Bon. Se lapolis, m kanpe. Lè m kanpe, men an desann menm, tou desann ak kle machin men, m lòk pòt la. Ok. Enspektè a desann de men anlè, enspektè edikasyon nasyonal la, li desann de men anlè, li lòk pòt pa l la, m lòk pòt pa l la. Machin nan ret kanpe. E m di polisye yo, nou ka di m poukisa tout bagay sa yo? Paske m konn dwa m ak devwa m kounye a. Lè m te nan Sorel la, yo t ap fè m li, refè m li. Paske Sorel pa t aprann moun fòme. Jodi a m klè avè w Louko anvan m di l, si yon timoun Chanbelan tèmine etid li kounye a, li di Sorel degaje l pou wè si l la jwenn yon fakilte yon inivèsite, pou wè si l a antre l, l ap di l, monchè, e l ap tou fèmen telefòn li e l ap tou bloke w. Men si jodi a yon jenn gason Chanbelan rele Sorel kounye a la, menm si w tèmine etid wi, ou di Sorel achte yon 9 li mèt ban m pou m al fè eleksyon pou w, demen maten l ap voye kòb la pou achte l. Se yon moun konsa l ye, se sa l fè pou vi l. Mwayennan, e lapolis kanpe m, lè yo kanpe m Louko, yo di m yo gen alèt sou machin pa m lan. Pa bliye m Chanbelan depi mèkredi. Nèg yo fè m sa yè ou avanyè. Tande byen wi Louko. M di machin pa m nan nou gen alèt, nou gen manda pou mwen. Si nou gen manda pou mwen, ban m manda a, m ap li l, m ap wè ki jij ki ekri l. Mentnan nou mèt lese e enspektè a lese ou lib m al epi nou menm kondui m avèk manda m nan pou m al reponn kesyon manda. Polisye yo di m, di mesye, patnè k responsab SDPJ a rele Christophe, m pa konn sinati l. Li di m negatif, se pa sa ditou. Nou gen alèt sou machin ou an. M di l anben, kisa nou a fè? N ap fouye machin nan oubyen mwen? Yo fouye m dabò. Yo pral fouye machin nan. M di mesye non. Machin pa m nan p ap fouye san prezans yon jij de pè. E nou mèt kraze, brize machin pa m nan p ap fouye san prezans yon jij de pè. Paske atoupri Sorel vle pou l elimine m. E se efektivman fè a l al fè avèk lapolis kounye a. Sorel ka itilize lapolis Louko. Pa gen anyen Sorel p ap fè. Donk se swit a sa k te pase nou pran machin nan nan men nan. Vwala. Mentnan e lapolis vini, rale zam. Kounye a m di non, jamè machin pa m nan p ap fouye san yon jij de pè. M fè 30 minit Louko ap diskite prèske 40 a 50 polisye. Ou wè li pa jwèt. M di jamè. Youn nan polisye yo di nan men n ap kraze vit machin nan. M di l bon kounye a e la m reponn. M di l ou kraze l ou antre anndan l m ap di m pèdi kòb anndan l. Depi w moute machin pa m ou menm chita w fè 30 minit, menm 5 minit anndan l m ap di m pèdi yon valè kòb anndan l. Pa bliye m se biznisman. Ou konn sa k anndan machin mwen an? Pil televizyon, bagay m vann moun Grandans ki gen ti pwoblèm, m retounen achte yo, m ap moute avè yo. Plis ke 15 anndan machin mwen an. M di misye, misye di m poukisa machin nan pa fouye? M di paske nou poko diy pou n fouye l, pa gon jij de pè avè n. Paske sa k nan men w pou met, kòmsi m te konnen Louko. Sa k nan men w pou met l anndan machin mwen, w p ap mete l. But fò je m kale, m wè l, e fò m wè jij lan vini, li idantifye l ke l se jij. M p ap ba w manti Louko, 30 minit, 30 minit pou w ap diskite a 50 polisye, li pa jwèt. Nèg yo oblije vire youn nan bakòp yo, al chache 2 jij. Yo vin ak 2 jij. Youn se Ilnò Labonte, lòt jij lan m pa menm konn non l menm. Men Ilnò Labonte a m konnen l. Li marye a kouzin mwen. Ok! Li se jij de pè tribinal Mowon, tribinal Jeremi, pa pakè. Mentnan, lè jij Ilnò vini, li fè, o, Tchouko a pa e ou menm? M di a e mwen l ye. Sa k gen la? Li di m bon nèg yo rele, yo di se yon ansyen otorite depatman an t rele yo, di gon gwo bandi ki chanbelan, k ap depanse lajan, k ap sesi, depanse lajan lan pou lise a wi. Lise l pa fè a wi. Lise l ki lèd li pa pentire a wi. Epi, e pou yo veye m. Nan moman ou m ap desann Jeremi pou yo stope m, fouye machin mwen, tout bagay. Bon kounye a m di jij la, bon, piske w la ou se jij, jij non m konnen se jij, men ou menm mesye sa m pa konn si w se jij, w ap prezante m pou di ke w se jij. Li prezante m vre Louko, li di l se jij, m gade badj CSP, CSP Jil, li se jij. M di l bon pa gen pwoblèm, men atansyon, ou menm majistra m p ap dakò antre anndan machin nan pou al fouye l pou gen zam sou ou, ni polisye k pral fouye machin nan. Efektivman vre l pran 3 polisye. E remèt zam sou yo, epi yo fouye machin nan de la tèt o pye Louko. Yo leve tout kapitonaj machin nan. Ki pa deranje m, se lapolis. Non, se, yo, m di w menm kapitonaj machin nan yo dekapitone l. Ki pa deranje m ditou. Ok, mentnan, se pa la swit m ap aprann, e si m te aksepte nèg yo, san yon jij de pè, fouye machin mwen an, nèg yo ak yon 38 nan men yo avèk 4 ou 5 bal ladan, pou yo mete, nèg SDPJ yo. Sa fè m pral DCPJ, de DCPJ, m pral enspeksyon jeneral pou misye di m, dekèske ou oblije gen yon rapò avèk yon ansyen senatè oubyen yon nèg ki pa anyen, yon senp sitwayen pou pyeje yon moun, yon sitwayen pezib ki vin ede kominote l. Donk, sa w vin mande, sa w mande maten an la, paske istwa ou deja rakonte l. Vwala. Pase nan maten deba, sa w mande. Pase nan maten deba, se premyèman, se akonpanye m, m ap mande pou Leta ayisyen konprann fè a, dans un premier temps, konprann mizè Chanbelan ap pase anba men Sorel, dèzane. Jodi a pou ede n rive avèk rèv nou ki se sikonskripsyon inik. Se lit nou, se sa n ap goumen, se pou sa tou m viktim de dram sa a. Pase machin mwen te desann anba avèk inik li e tonton l nan do l, sa yo pa fè Sorel byen. Ou dakò avè m? Bon, mentnan nou menm, anplis, m ap mande pou lajistis pote m sekou, ban m sipò yo, e moral, fizik, e pase Sorel li vle elimine m a tou pri, pase l di pwoblèm li aktyèl se mwen. Bon, men menm m pa ka ap mache nan lari pase Louko, m pa ka mawon. M se yon biznismèn ki pral Akayè, ki pral Senmak, ki pral Miragwàn tout jounen. Èske w panse m ka mawon nan yon peyi? Non, men pa bliye machin mwen pa tente l, vit klè. Èske w dakò avè m? Pa bliye, bon, menm si m ta fè demach pou l tente, Leta ayisyen pa admèt moun tente machin nan minit m ap pale avè w la, nou wè sikilasyon pa bay otorizasyon tente. Èske w dakò avè m? Men Louko, kounye a menm, èske m ka ap mache nan lari pou m bay vagabon vite m atè pou yon lòt vagabon? Raple non konplè pou tout moun kapab. Non pa m se Sen Lwi. Non pa m se Sen Lwi. Non pa m se Sen Lwi Francely. FRANCELY. Sa se non pa m. Se si o ka gon bagay ki rive w. Vwala, men se sa m ap di w. Men mentnan kounye a lè l rive m. Pase imajine w kounye a Louko gon lòt bagay m pral di w. Kounye a gon lòt bagay m pral di w Louko. Imajine w. Polisye sa gen zam nan nan men l pou l te mete anndan machin mwen. Entèlijans mwen fè l pa mete l. Kounye a ou t ap tande gon ti, ou t ap tande gon bandi. Swat nan, swat sot Vilaj de Dye oubyen sot Gravin, e sa yo ta pral di. Yo arete Jemi avèk yon zam, yo mete l nan prizon. Sa se mwen menm atò wi k ap pale la. Kounye a, ann al pran yon lòt tèm. E si e sèlman si pa t gen yon lòt moun nan machin nan, polisye sa yo te vle atenn mwen. Yo t ap tire m, yo pran zam sa k nan men yo a, yo mete sou vant mwen, yo di en echanj de tir ke m mouri. Ou ka konprann kantite jenn gason Pòtoprens ki mouri nan tan, nan kondisyon sa a? Èske w ka, èske w ka konprann kantite jenn gason ki penitansye nan tèm sa a, avèk vye politisyen rabi? Fòk ou dakò l. Men jodi a m pa ka chita gade l. M pase nan maten deba. Monchè mèsi anpil paske yè lè m te rele w, ou te pran m a kè. But, m pa rele w pou paske w te vle m vin la non. Men se fè m yo k touche w. Ou dakò avè m? Paske pa bliye non, m pa t al Jeremi pou m al bwè kleren, pou m al fimen. M t al Jeremi pou m al ede yon lise ke m te lekòl. Jodi a pou se sa m resevwa. Ou konprann? But, kounye a pa bliye, jodi a sa k lapolis li fè l. E lè l fè l avèk vagabon l gen anba yo. Trè byen. Alò, gen plis zam Chanbelan avèk mò. Oh monchè, monchè, si m ap, si m ap fè pousantaj Grandans, m ap di Mowon Chanbelan, pou pi piti l gen 70 pousan jenn gason ladan k gen zam. E zam sa yo soti nan men Sorel ki rive nan men yo. Trè byen. Pa bliye nèg sa yo ki kote yo soti. Se Waf Jeremi, Site Solèy, Lansimon. Bon gen youn, gen prèske 4 la ki Chanbelan. Monchè, m wè moun sa yo Chanbelan, se moun ki fè gwo, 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 gwo bagay isit. Men pa kont, men yo Chanbelan la. Trè byen. Mèsi anpil, Francis, kenbe la. Monchè mèsi anpil, m ap remèsye emisyon an ki se Maten Deba, m ap remèsye w Louko ki te tande m. But m p ap rete la sèlman, m prale nan plizyè lòt medya, answit m prale enspeksyon jeneral, m prale dcpj, jiskaske m jwenn jistis mwen avèk Sorel. Paske m pa ka yon jenn gason, mèt la Louko tande, m te gen dwa pou ou. Men si m wè kote w ap trennen m lan se lan yon twou fò m kite w. Bon, Bondye ban m entèlijans pou m kite w, ou vle pou m te ret la? Klè. Klè. Louko, si m moutre w vizaj mwen lè m te nan Sorel, ak moun ki devan w lan la, w ap sezi wi. Ok. M pa janm gon goud. M gon sèl djòb. Boule kawotchou, fè dezòd, bay jij pwoblèm, e te sa m te ye. Ya! Èske ou boule tout kawotchou anba tè? Ah monchè Louko, e mwen k di w monchè. Oh! E pa di w di m pou m di w. Se te sa Sorel te itilize m pou m fè. Donk se ou te konn boule kawotchou pou Sorel? Sorel rive kote w wè l rive la, se nan dezòd, kraze brize, boule kawotchou fè tout, men m te konn fè yo. Men pa bliye, m ap grandi. M gen frè ki nan edikasyon, m gen frè ki nòmalyen, m gen frè ki sesi. Yo di m non, yo, Tchouko, kote w pral la pa bon pou ou non menn. W ap detwi nou pafètman, se gran frè m yo ye. Men lè yo redi zòrèy mwen, yo wè m ap detwi yo vre. Anvan moun pale, yo di, e pa ti frè mèt vèn nan? Oh, ah wè, se bon, ti fini. Paske m nan sen Sorel. But lè m gade klè vre, m wè m ap fini pa kòm yon kreyon anndan kominote. M retire m nan sen Sorel, tou dousman, wi. M di zanmi, wout w ap mennen m nan, e pa wout k ap bon pou fanmi m, k ap bon pou santiman m, k ap bon pou zanmi m. Misye vle manje w kounye a. Men kounye a l vle detwi m. Men pa gen pwoblèm, w ap detwi m, w ap detwi m pou bon. E sa l ye. Pa fè trik, pa fè trik Sorel, pa pase pa lapolis. Lapolis se yon enstitisyon tout moun konnen ki nòb lan peyi. Gen de polisye an sivil k ap pran kle machin moun, enben sa poze pwoblèm. Donk, fòk nou di ke gen de sitwayen ki kòmanse nève, ki kòmanse vekse pa rapò avèk sa k ap pase la. E menm anndan lapolis la, pandan m pale avè w la la, nan divès komisarya, se gwo deba k ap fèt, oke. E odepa, yo te dakò pou ke polisye yo fè revandikasyon pase, men yo vin fache pa rapò avèk, anpil polisye fache, oke. Alò tout pwomosyon konfondi anndan lapolis la. Ou konnen lapolis la li menm se pwomosyon sou pwomosyon ki fèt. Donk sa vle di ke jounen jodi a la, mesye yo estime, mesye dam yo estime, alò anpil ladan yo estime ke jan mesye ap mennen bagay la, se vin gen twòp dezòd ladan l, donk fòk yo frennen l. Antouka. Eben, mèsi anpil, Esaïe César. Alò, gon bagay m ta pral mande w la, Louko. Mèsi anpil. E se yon dekrè ki reji fonksyonman lapolis lan. Eben, gon ti pwoblèm wi la. Sa k soti yè swa, swa arete. Eben. E suivant la hiérarchie des normes, arete an, li pi fèb pa rapò a dekrè a. Eben, ah, sa se yon remak enpòtan. E sa se yon remak enpòtan. Gen pwoblèm wi la. Sa se yon remak enpòtan. Donk, sa gen pwoblèm wi. Eben. Paske se yon dekrè, sa se yon remak enpòtan. Se yon dekrè ki reji fonksyonman lapolis la. Se nan dekrè a ke yo pa gen dwa pou yo sendike a. Eben. Donk, arete an pa rapò ak dekrè a. Non, men, non, non, sa se règleman, se modifye l modifye, modifikasyon fèt anndan règleman entèn lapolis la. Li modifye règleman entèn yo. Alò, li modifye dekrè a. Wè, wè. Donk, li modifye règleman entèn yo. Arete a. Wi. Alò, li modifye règleman entèn yo. Paske yo pa kapab fè sendika, vi ke nan preyalableman nan règleman entèn yo, li di ke polisye yo pa gen dwa sendike. Ok. Ok? Donk li pa atake dekrè ki pòte kreyasyon lapolis la. Ok. Alò, se nan règleman enteryè a, yo di ke yo pa gen dwa. Ah, ok, ok. Ok, bon, nou pral eseye fè yon pale avèk senatè Joisil. An nou se eseye rele senatè Joisil pou nou. Donk, ki li menm ta renmen plase yon mo sou kesyon sa. Alò, selon senatè Joisil, ke nou t ap eseye echanje avèk li, li klè pou senatè Joisil ke pa ka genyen plizyè sendika, donk, o nivo de lapolis. Wè, se sa m ta, Ok, pa ka genyen plizyè sendika o sen de lapolis, men kòm mwen di n, madam, mesye, sa, arete sa, li gen dwa eksploze lapolis la tou. A pa bliye ke y a les faits, y a le fond. Ok? Y a la forme. Ok? Sa vle di ke dans la pratique des choses. Èske gon bagay Esaü di la ki klè? Kiyès ki jodi a nan mouvman k ap fè? Kiyès jodi a k ap fè mouvman nan lari a? Se de polisye ajan 1. Leadership. Ajan 1, ajan 2. On nèg ki, on nèg, on fanm ou nan lapolis la, ou pa t vle soti, ou pa t vle riske. Li gen enspektè ladann tou. Non, ou pa t vle riske w. Enspektè a yo te revoke a. Kounye a, kon bagay la bon an. Kòrèk. Gen nèg k ap vin benefisye l. Kounye a, gen de nèg ki se wo grade nan lapolis la, ki pa dakò ke jodi a se de ajan 1, ajan 2. Alò ke w pa t vle riske. K ap deside pou yo. Non, non, men yo menm tou. Ki pral fè sendika pou yo. Men yo te konfòtab kote yo te chita a. Trè byen, mon frè. Yo te konfòtab kote yo chita a. Yo pa t santi yo gen pwoblèm. Bagay sa, mon frè. Alò, byen antandi, ban m tande tèz senatè Joisil la sou kesyon sendika yo, paske selon arete a li klè, paske li pa spesifye ke se sendika de la police nationale d'Haïti. Li klè dan lartik senatè Joisil ke les policiers peuvent s'organiser et s'associer en syndicat pour défendre leurs droits. Senatè Joisil, bienvenue à l'émission Matin Débat. Mèsi Louko, e mwen salye di e sou arete an, pa vre, se ke arete an pran nan yon trè move moman, a mon avi. Li pran nan yon move moman. Ou panse ke arete a pran nan yon trè move moman? Wi, mwen panse ke li pran a yon moman ou Leta a montre ke otorite li te totalman afebli. Trè byen. Sa vle di ke gen yon sitiyasyon ki prezante kote ke nou te kapab chita pou nou rezoud li, pa vre? Nou pa rezoud li, epi nou tann ke se lè Leta a enkapab, pa vre? Fas a dezòd ki genyen yo, epi se lè sa nou pran arete a. Donk ou panse ke jodi a polisye yo ka mande plis? Vwala. Donk m panse ke Leta a montre feblès li la. Alò, la, ou ban rezon senatè Joisy lè nou di nan tit la ke le premye minis Jovenel Jouthe n'est-il pas allé trop vite? Epi, est-ce qu'il n'est pas trop tard? Donk, se. Wi, men, wi, bon, m poko gade two ta nan, men pou two vit la, m panse ke wi, paske Leta te dwe montre otorite l pou l te kapab retabli lòd. E aprè ke Leta te fin retabli lòd, Leta t ap chita ansanm avèk lè polisye kontestatè, mentnan pou te twouve yon modus operandi pou kreye lapolis la. Trè byen. Bon, ce qui n'a pas été fait, se byen domaj. Mentnan, e larete tandan, m te kapab di tandan nan konsideran yo ke nan viza yo, li pa spesifye ke inite ou di mwens yon gwoup de polisye pa gen dwa fè sendika. Donk, se selon le prensip qui peut plus peut moins. Donk, si lapolis nasyonal an jeneral pa vre kapab fè sendika, donk dan lespri menm de larete, 10, 15, 20 polisye ki mete tèt yo ansanm, yo kapab sendike. Ah, trè trè byen, paske li pa anpeche sa. Ah wè. Li pa anpeche sa. Donk, qui peut plus peut moins. Donk, pandan sè konsiderasyon ke dan sè viza, li pa anpeche l. Trè byen. Mentnan, kounye a la, compte tenu du fait ke lapolis nasyonal se yon enstitisyon ki la pou mete lòd, e c'est une institution en âme, menm lè arete an soti pou apeze, m te kapab rele tansyon yo, mentnan fò genyen des rencontres au sommet ki fèt pou mete an plas modalite, n'est-ce pas vrai, arete an. Men si se konsa nou kite arete an, avèk le dwa pou lapolis nasyonal de, e pou yo kapab fè sendika anndan lapolis nasyonal la, m ba w garanti ke sa va kreye pwoblèm. Trè byen. Non, se klè. Non, li pral kreye pwoblèm menm, Senatè Joasile. Sa se si. Li pral kreye pwoblèm menm. Donk, mentnan, pou evite ke sa kreye pwoblèm, il faut qu'il y ait des rencontres au sommet, n'est-ce pas vrai, swa avèk komisyon ke yo mete sou plas yo, oubyen avèk le CSPN, il y a des rencontres qui engagées, n'est-ce pas vrai, pou yo wè kòman kounye a la, les syndicats vont être, ou le syndicat va être fonctionné au niveau de la police nationale. Men si nou kite sèlman dans l'esprit et dans la lettre de cet arrêté, ça va faire problème. Donk sa di ke arete a, olye ke l aranje, li kapab eksploze lapolis la. Absoliman.